Salut et bienvenue! Jodi a se yon plezi pou mwen pou m pote pou ou grann ki pi jèn nan mond lan. Kisa yon grann ye? Yon grann nan lang pa nou se yon moun ki manman aprè pitit li manman tou oubyen papa tou. Ki moun ki pi jèn grann nan mond lan? Avan m ale pi lwen, si w fenk dekouvri channel mwen an, abòne avè m, deja mèsi paske w sponsorize travay la. Pi jèn grann nan mond lan, li reponn sou non Rifka Snanescu. Li fèt an 1987 nan peyi Woumani, moman mwen fè videyo a ki se an 2021, li gen 34 an. Men sa w dwe konprann, Rifka Stanescu fè pitit li e devni manman a laj de 12 an. An 1999, li te fè premye pitit fi l, yon ti fi li rele l Maria. Malgre Rifka Stanescu te di Maria pou l pa t fè pitit bonè konsa, li pa t vle swiv tras li. Devenn pou Maria, pitit fi Rifka Stanescu a, te gentan fonde fwaye l e tonbe ansent a laj de 11 an. Li te fè yon pitit pandan Rifka Stanescu gen 23 lane sèlman, ki se an 2011. Lè sa, Maria te gen 11 an. Rifka Stanescu, li se grann a pi piti laj nan mond lan, ki se a 23 an. Li te pale nan yon jounal, li di konsa, li di m trè kontan paske se mwen ki pi jèn grann nan mond lan, men m pa t imajine sa pou pitit mwen. Nou rive nan fen.